Mwen menm mwen wè sijè gason equal pay lan, m wè l pa fè sans mwen menm paske m pa wè fi merite pou l touche menm kòb avèk gason. Bonjou Mofos, bonjou Mofaz, e byenveni ankò nan Dejwe TV. E jodi a nou gen yon sijè enpòtan, yon sijè ki trè bèl, e ki se equal pay. Equal pay lan se kisa? Se sijè sou zafè fi avèk gason nan milye travay, si y ap fè menm travay, dabitid, sitou nan anpil nan gran peyi yo, pou menm travay lan, menm pòs lan, gason an touche plis ke fi an. Li konn rive jiska menm 25 pousan plis. Donk, se yon bèl sijè, man. Paske depi la nuit des temps, man, gen diskisyon sa, man, kote y ap pale ke fi ak gason egal. Deba sa, on ti jan, kòman m ka di sa? M wè li raz paske m pa konprann kote moun yo, ke moun yo poko janm ka wè kisa bagay la ye. Lè yo di ke fi ak gason egal, yo pa pale nan sans se menm bagay lan yo ye. Non. It's gonna sound weird, but se sa. Yo pa, e pa pou, nan sans yo menm bagay lan, nan sans ke yo gen menm dwa. Se moun yo ye tou. Ke gason an gen menm bezwen de baz ke fi an. Fi an gen menm bezwen de baz ke gason an. Kisa yo ye? Se manje, se shelter, kote pou rete, dòmi, e bwè, fè sèks, epi jwi lavi an, man, that's all it is. Nou tout gen menm dwa sa yo, nou tout bezwen menm bagay yo a la baz. Men, fi ak gason pa egal nan tout sans, men nan sans ki pi enpòtan an, nou tout egal. Nan sans ki enpòtan an, nou tout se moun, nou tout se menm bagay la, nou tout gen menm anvi, nou tout gen menm, lè m di menm anvi an, nan sans tankou nou tout gen menm bezwen, nou tout gen dwa pale, nou tout gen dwa yon opinyon, nou tout se menm nan sans sa a. Konprann? Men fi ak gason pa egal nan sans pou al di fizikman. Si w ap di fizikman, nou deja wè fizikman ke yo pa menm. Byen ke mwen menm n ap wè m gen tete, men an jeneral gason pa gen tete, fi gen tete. Gason gen gigit, fi a gen bouboun. Ou konprann? Depi la nou diferan. Nan jan nou konstitiye, nou diferan. Ou konprann? Answit, fizikman ankò, tankou nivo fòs fizik, gason an an jeneral pi fò ke fi a. Ou konprann? Se pa nan tout ka, jan m di nou an, paske gen de ti demwazèl deyò a, paske, like, they're strong as fuck. M ap gade yon videyo dènyèman nèg yo poste sou Instagram. Yon baby girl, baz. Bitch has, like, fucking pecs. She has chest like a fucking, and she looks strong as fuck. You know, gen de ka ki, gen de eksepsyon, ou konprann? Men fizikman, an jeneral, gason an pi fò ke fi an. Fi an li menm gen lòt atribi kote li eksele plis ke gason an. Ou konprann? Mantalman, an jeneral, fi pi fò ke gason. Fi pi fò nan tolere doulè ke gason. Doulè e fizik e mantal. Ou konprann? But, apa de sa, man, fi ak gason pa egal, man. Donk, wè, donk, meyè fason pou di bagay lan, fi ak gason egal, jan m di nou an, nan sans imen, nan sans ke nou tout se moun, nou tout gen menm dwa, nou tout gen menm anvi, nou tout gen menm bezwen, nou egal. Ou konprann? Fi ak gason se, we're the same. But, like, nan lòt aspè, tankou, nan lòt bagay, fi an pi bon ke gason an, gen de bagay tou, gason an pi bon ke fi an. Se bagay ki nòmal. Kesyon an se pa èske nou egal. Kesyon an se ke, alò, kesyon an, repons lan se pa èske nou egal ou pa. Repons lan se ke nou konplemantè, man. Nou youn konplete lòt. Kote fi an fò, gason an fèb. Kote gason an fèb, fi an fò. Se yon bagay senp li ye, man. Youn konplete lòt. Dayè, jan nou wè la, gigit lan ak bouboun nan, bouboun nan se priz lan, gigit lan se plug lan. And then, youn konplete lòt, man. Youn konplete lòt. Nou youn bezwen lòt lan, man. pou nou viv ansanm. Kounye a pou n tounen sou sijè a, ki se equal pay lan. Zafè pou peye fi yo k ap batay, ti medam yo k ap batay pou yo peye yo menm lajan avèk yon gason pou yon menm pòs, pou yon menm travay. Ki make sense. Nan sans ke jan m di nou an, nou tout se moun, nou tout se menm, nou gen menm bezwen. Si nou tout de ap fè menm travay lan, poukisa pou w ap touche plis pase l? Baby girls, you deserve more. Fi merite pou peye plis ke gason. Senp, nou pral fè yon ti kalkil senp. On gason, ann pran l nan nivo, nou pa pral nan detay non, nou pral pran l nan nivo tankou rad nou bezwen, sa nou bezwen, akseswa nou bezwen de tous les jours. Alright? On gason, an jeneral, don't need much. Nou pa te oblije pale de mayo a. But of course your opinion matters. Just not to me, though. You know? It does matter, not to me. You know what I'm saying? Quick ti note. Side note, new shirt alert. Yeah, man. So, fi an, daprè mwen menm, ta sipoze touche plis. Si yon fi ap fè menm travay a yon gason, yo ta sipoze peye fi a plis. Poukisa? N ap di jan m di w, n ap pral pran egzanp sou zafè tankou ti bezwen nou bezwen, ti akseswa nou bezwen de tous les jours, man, pou nou fonksyone. Ok? Ann pale de rad. On gason pa bezwen plis. Sa, m ap pale w pou gason ki tòg, m pa pale w de nèg ki zuzu, ki bagay. Gason ki gason tout bon an pa bezwen plis ke 3 mayo, 2 chemiz, 2 jean, alarigè 3. Ou gon ble, ou gon kaki, ou gon nwa. Ou konprann? Gen nèg ki pral nan zuzu, yo pral nan achte wouj, achte jòn, bagay, se nèg, ou konprann? But, on gason bezwen 3 mayo, brother, 2 chemiz, 3 jean maksimòm pou on ane. Soulye, nou ka bezwen 2 pè tenis, 2 pè soulye. Ou konprann? That's it. That's it. Nou fini. Kounye a nou gen de nèg k ap mete, ou konprann, nou mete ti braslè, ou konprann, gen nèg ki mete mont, ou mete yon mont, bagay, ou konprann, linèt, bagay, ti kolye chèn. That's all we need. That's all it is. Ti medam yo, brother. Oh my God. First of all, fò yo gen fo cheve. Fò yo gen fo plim je. Fò yo gen kreyon pou desine sousi. Fò yo gen fa. Fò yo gen ten, fon de ten. Fò yo gen eyeliner. Fò yo gen fo tete. Fò yo gen fo devan. Fò yo gen fo bouda. Fò yo gen 60 soulye, 17 sandal, 40 jip, 50 mini jip, 60 kòsaj, 18 fo gigit, bootleg. Ou konprann? Ti medam yo bezwen plis bagay an tèm de kisa pou viv de tous les jours, man. De bagay yo bezwen de baz de tous les jours. Yo bezwen plis pase nou, man. E m pa menm pale de tankou zafè kolye, zanno, fucking braslè, mont, bruh, they need all this bullshit. Nou pa bezwen tout bagay sa yo, ti mesye, man. Ti bagay nou senp, ti bagay senp. Ou konprann? Slip, nou pa pale de slip, paske nou menm men kijan gason mete slip, lendi lanvè, madi landwat. Mèkredi ou pran lòt slip. Sa vle di pou yon semèn 5 jou, nou bezwen 2 slip edmi. Sa vle di 2 slip avèk on side, tankou swa lanvè, swa landwat. Nou pa bezwen anpil non, men èske fi ka fè sa pou l mete yon kilòt lanvè epi l mete l landwat? You know, like, nou pa bezwen tout bagay sa yo. Daprè mwen menm, zafè equal pay lan pa fè sans ditou. Paske ti medam yo ta sipoze touche plis ke gason yo. Paske yo bezwen plis ke nou, baz. Unequal pay, bro. Bay ti medam yo tout kòb la, man. Se sa fè ke tout pwoblèm sa yo la sa dans le monde. Wi, nèg y ap batay pou kòb, e kòb y ap batay pou li an, fè gè, fè tout bagay, tiye moun nan, se pou y al bay ti medam yo ankò, man. Tou ba yo, you know, up front, pou sa fè tout makak sa yo, man. Donner l'argent aux femmes, yo t ap di donner le monde aux femmes, le monde gentan appartient aux femmes, donner l'argent aux femmes. Bay ti medam yo lajan pou yo jere pou nou. Nou menm nou la pou nou bay gigit la, ou konprann? Nou pa bezwen anpil. Se ti medam yo ki nan tout bagay sa yo, man. Kreyon koulè pou fè sousi. Fucking fo plim je, fo je. Baz. Nou pa nan tout bagay sa yo. Mekòp, maskara. Istwa maskara nou konnen, se tèlman yo wè ti medam yo fè maskarad. Epi gon motherfucker ki vin a ide a, li di l ap pral fè yon liy makeup, epi l ap rele l Mascarade, wi. Pou l pa rele l Mascarade klè, li di l ap fè yon liy makeup, li pa rele l Mascarade la klè, li retire D a. He took off the D. D a se nou k pou bay li, konprann? Kite yo fè mete maskara nan figi yo, epi we got the D. M pa kwè nan iko pè.